gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Mesye o, sa misye di a e vre wi. Se tiye pou m tiye Dach. Si m pa tiye l, m pap ka gen granmoun nan pou kòb. E granmoun nan gen anpil kòb, si granmoun nan ansanm avè mwen menm a Dachou, l pral separe l an de. E mwen m vle pou mwen sèlman ki pou genyen. Mèsi wi Jezi ou fè m wè 2021 an. Gen moun ki pa wè l, se pa pou bon m pou bon pase. Ay, m fè yon gwo erè, m pa al bay Christelle tout zen yo. M pa ka dòmi avè l, m pa ka wè yon dezyèm jou avè l. Lontan m pa vin kay Christelle, m pa konn chèche si se la oubyen la. Bon, m ale la. Hey, m byen tonbe vit. Se vin ouvè mwen, vin ouvè mwen, zen w ap toufe m. Oh, Dali. Rantre non pitit, rantre non. Bon di w gen zen pou ban m ou rete deyò a. Ah, pitit, m pa t konnen m pa t ka ouvè, m pa t vle tonbe sou resi, m pa t sou madanm mwen anndan la. Non, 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 non. Rantre, pitit, vin ban m zen. Ah, bon, ban m zen, m pran pale a. Antre, ou fè m pale. M ap chita. M ap rantre, cheri, m prè. Chita non pitit, chita non. Ou vin lakay Christelle ou rete w kanpe. Chita pitit. Sa k pase menm pitit? M la cheri, m poze. Mwen m pa janm pran menm non. Ah, ou konnen fanm ap fè bon bagay. Fò bay tan pou mache. Non, m wè sa, m wè sa. Lòtrejou lè m te wè w, ou te prèske kriye. Kounye a la m wè. Pou nòmal pitit, nou nouvo, nou gwo, nou gwo moun sou kè m pitit. M jete Sevens. Ah, Sevens t ap fè m mal viv, t ap fè m pase mizè. Kounye a m rive nan ti bouch Bondye. Pale m, pale m, pale m pitit. Pitit, w ap di w kite, kòman w nan bagay la ankò? Sevens, se l pase, w ap gate non m. Ou kite l pou pinga l vin bon aprè w pou se ou k ap fè chen nan vye non. Sa w ta swete? M pa di sa. E ou poko wè nèg sa. Byen ke m poko reponn li non, men m gen tan, m santi m pran twòp tan. Anben ban m zen, ban m zen, zen, ban m zen. Pitit mwen rankontre yon ti, yon ti diri san pay. Yon ti lalo, lè lalo m ye se ti blan m pral manje. Gade nèg bon, bon Bondye. M pa ka, m ap dòmi sa nèg la m ap panse. Pa di m pitit. M pa ka repete bagay sa, m santi m wont. Ah nèg sa, m renmen nèg la. Depi tou piti, li di m tout paran l, paran l di l se yon fanm kòmsi l ap tann, kòmsi yon fanm ke li renmen, paran depi l jwenn yon fanm kòmsi li renmen paran l renmen l tou, li p ap bezwen fè anyen pou li, lajan pou antre. Sa yo te vle fè? Bliye, bliye pran. W ap byen mennen manman, tèt chaje. E kilè w ap prezante m nèg sa pitit? An donk sa mezanmi kote li ta fèt kote li fèt e ou konnen depi l fè anpil tan deyò depi l fè anpil tan deyò e kè m pa kè m pa nan plas mwen. Manman! Woy pitit mwen kòman w ye? Sa w fè la bon mwen tou la fè mwen tou la. Konnya poum bezwen yon ti kòb prete poum voye pitit mwen brezil se vye kay la meyè fèm vann li ah yo konn di sa se manti se reyèl. Gad mwen menm wi Jeanne gad mizèm konnya gad kotem vin ye se lavi. M pa ka goumen a lavi a si se la Bondye vle m ye. Manmi, ann ale non, ann ale jaden an non. Ta sanble m wè w ap pale pou kont ou. Ou konnen pitit mwen, m ap chonje avè oparavan, kounye a gad kote m ye. Bon, m panse lavi a se sa l ye paske lavi a di w ann ale, ou pa konnen kote lavi a voye w. M ap kreye w tou wi. Ou bezwen m prezante w nèg la pou w ka fè tanpri jan w te fè. Pa fè sa chérie. M espere sa wi. Ou konnen ou menm se bon zanmi m ou ye depi nou t piti nou byen nou pa m pa ka. Mete sa paske devan nèg mwen mwen menm m pa jwe. Adje. A si m pa t esplike w koze granmoun nan ou pa t ap janm. Ou pa t ap ka esplike m, ou pa ka kenbe m sekrè a, ou konnen sa. Pitit ou wè nan bèl kay m rete. Kounya m pa mache dòmi lakay mwen ankò. Sa k pase menm? Kay mwen granmoun achte pou mwen cheri. Kay ou? Ya, m soti m alèz. So, kay tout moun kay ou? Wi, pou m di w kay mwen. Oh oh! Genlè m pral chache yon granmoun tou. Hey! Bon di m ou di tout paran nèg ou a Miami. Pitit, m poko bezwen kay Ayiti la. Pase mari m di m li pa kite m Ayiti. Mezanmi! Hey! Kounya, manman, kalite gwo kay sa a. Pa di m se sèl ou menm k ap viv ladan l. Non, mwen ak gran frè m. Ah! Vrèman, m kontan sa, paske w pa bliye nou. Ou menm k ap pale la, granmoun nan ki te fè paspò pou mwen, li voye paspò a anbasad pou mwen. Bon, ou konn si m pa janm kite isit non. Si m pran granmoun sa nan men Dachou, m nan regrèt wi pitit. Hey! Ou wè kòman m vin limen la, ti Christelle ki te konn ap mache avèk ti sandal chire nan pye l. Ou pa wè pitit? Ou pa wè? Hum. E m vini la vre pitit, mwen wè se yon lòt bagay. Tèt chaje. Li pral vin kote m la wi. Tande non madanm. Sa fè m plèzi anpil donk m wè w fè anpil bèl pwogram. Humm sa se sur. Men kòkòt wa sonje m toujou ap pale ansanm avèk ou. Toujou ap di w ke style de vie ke w ap mennen an l ap pote malè pou ou. Humm lè m ta nan plas Dachou, m gen bout bannann mwen nan bouch mwen. Fò yon lòt moun vin pran l konsa w pase sou fyèl. M tande w di m konsa granmoun nan ap regle bagay patrans pou ou pa vre? Humm atansyon pou Dachou pa fè w pati avan. E kèlkanswa pa moman difisil ou ta va ap viv, pinga w janm dezespere avèk pwoblèm lavi a. Paske gen moun ou wè k ap byen viv jodi a ki te pi mal pase w. Yo te soufri plis pase w. Gen de pafwa ou konn wè w ap viv yon moman difisil, ou konn di se ou menm ki, se sèl ou menm ki nan eta sa, se ou k pi mal, epoutan gen yon lòt moun ki pi mal pase w. Se sa k fè kèlkanswa moman ou ta va ap viv, ou dwe pran kouraj. Ann al gade jaden an. Ban m mete bagay sa nan tèt mwen paske. Jaden yo fin debwaze nèt. Bannann yo abandone. Gade kòman, gade kòman yon touf bannann bouche, pay sèch, li pa netwaye. Epi ankò, pou m gen move fanmi Pòtoprens, m gen move fanmi andeyò. Tandiske lè boutik la boule a, mwen rele w, m di sa. E menm gen jaden la, ou ta voye yon ti bagay pou mwen andedan. Jan jaden an ye la, li mande pou ta fè yon gran travay. E tout jaden abandone. Se sa k fè peyi a pa ka pa gen grangou. Tout jaden abandone, abitan pa plante bannann ankò, yo pa plante yanm. Ou jwenn menm agwonòm yo, yo tout chita chita yo Pòtoprens, yo p ap travay. Se sa k fè w wè kounye a la pou nou jwenn yon ti bannann misye se Sendomeng pou nou voye achte l. Dachou pa ka fè m anyen cheri. Dachou pa ka tiye m. Mph ou imòtèl, men w bliye se Ayiti w ap viv. Depi moun nan gen aksè avèk 50 goud cheri, se mph. Dachou pa ka fè m anyen. M pa t ba w blag sa pitit. An kò m tou m pa janm ba w. Ou sonje ti plas nou konn rankontre a? Bò la m wè yon ansèy ki make yo bezwen moun pou travay. Kounye a la, pandan m rantre, m jwenn yon granmoun. Men l pa twò granmoun non. Kounye a, li ka nan 40, 48 an oubyen. Se laj sa m ka ba li. Kounye a la, pandan m rankontre avè l, men se li ki mèt travay la. M pale avè l byen pwòp, li di m se yon jèn demwazèl li te bezwen. Kounye a la, li di m l ap fè m jwenn travay la, pitit. M fin kontan. Kounye a, e mwen menm, m di granmoun nan konsa, li di m pou m vini lendi. Kounye a la, m fin konkli, epi m ale. Pandan m ale, kounye a la, lè m aprale, granmoun nan rele m. Li di m konsa, Ò, nan peyi Ayiti, nou konnen anvan pou yo ba yon fanm travay, fò ou negosye wi. Ki negosyasyon sa? Ou menm ou pa konnen. Kounye a la m gade l menm, se yon sèl kalòt li tou vide m pa konn. Ou menm genlè y ap manje m nan peyi. Kounye a bay lanmò, bay lanmò nèg w ap regle la. Ay an Ayiti jan granmoun yo malfektè, ou pat ka annik vire do w ale ou te bezwen ba l souflèt. Pou sèl yon sèl kalòt m pa konnen li tou tonbe, m pa konn kiyès ki vide dlo sou li ki fè l. Non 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 non, ou pat sipoze bay granmoun nan souflèt. Ou poko fin pran blag toujou non. Kounye a la m kwaze avè Dachou. Pandan m kwaze avè Dachou menm, l ap joure m. Ò èske se nèg m pa ka jwenn ki fè m ap anmède granmoun nan, ki sela wala. M pa okipe. Gade, pandan l di konsa l ap fè m rete. M di w ka fè m rete Dachou. Pou sèl yon nan ka bon m pa konn ale. Finisman 2020 an sèl kalòt m ap pouse. Ah, ou di m konsa w konnen w fin, e pa lanmou a m w ap regle. Ou fin pran nèg, tifi an konnen w ap, ou souflete l met dèyè l. Souflete l ou menm. E sa kòkòt. Menm mwen menm, manzè kanpe. Ou konnen, li kanpe, oh se sa w fè m Christelle. Men depi l, manzè anmèdan ou menm, depi l wè m, li gon jan l ap pran. Sa fè m ba l kalòt la pitit. Depi l wè m, senpleman, tout plim nan kò l leve. Paske agwonòm yo pa travay. Yo tout bezwen djòb sou biwo. Yo tout ap kouri dèyè prezidan, y ap mande djòb. Yo bezwen djòb nan leta pou yo fè gwo kòb. Men yo p ap travay latè pou pèmèt peyi a jwenn manje. Gade kòman jaden nou yo abandone. Bannann nan pa ka donnen akoz ke li twò toufe, van pa vante l. Bon gade yon rejim bannann. Si bannann nan se yon bannann ki te gen moun k ap pran swen l, se pa konsa l t ap donnen, li t ap ba w yon pi bèl rejim. Ou vin wè nan moman an, agwonòm yo, yo pa oryante abitan yo pou yo travay, yo tout al chita Pòtoprens, yo tout antre nan politik, yo tout gen yon sèl desizyon, yo tout anvi prezidan, yo tout anvi senatè, yo tout bezwen depite. Sepandan, tout moun pa ka prezidan yon sèl kou. Tout moun pa ka senatè yon sèl kou. Si gen moun ki senatè fòk gen moun k ap travay latè. Kounye a m ba li l pou l respekte m lè l wè m pou l ka kouri. Pitit menm mwen lè m fin ba granmoun nan kalòt la m panse granmoun t ap manje m pè! Il n'est jamais trop tard. Ou menm si frè m nan konnen nan tout bagay sa yo pitit. Christelle, ou konnen si m te ou menm m t ap chèche jwenn ak granmoun nan, m t ap prezante eskiz mwen. Non Darly, ou wè granmoun granmoun Ayiti, yo twò dezalòd. Anvan pou yo ba yon jèn fi travay, sa Bondye ba w la se pou yo te goute l ala anvan. Mwen li m p ap mande yo, m p ap mande l padon men menm byen ba l kalòt la. Yo mèt al tiye m y ap di m byen ba li. Li dezalòd. Chaje. M pa pral mande l. Oh, men papi ap rele m wi. Alo bebe, an w ap tann mwen? Si w bò lakay la mèt tou rive paske m gon zanmi m ap pale avè l la, ou mèt tou rive m ap tann ou. Ebyen oke, lè w rive wa fè m konnen. Dakò. Ou prezante m granmoun nan? Non, m p ap ka prezante w li. Si m prezante w li, fò w ta prezante m ti direksyon pa l la. Ah, kenbe bab ou. Ou t ap mouri. Ooh, gen lespri, gen lespri tou. Ale non madanm, bwè byen pase la. Kenbe, kenbe granmoun ou. Ooh, m pral byen pase la wi madanm. Ebyen, m p ap ka rete anpil paske m pral gen vizit. Ebyen ok, ale non cheri. Ebyen ok. Men ban m twal yo tou non cheri. Trè piti. Men, renmen la, mwen trè kontan wè w wi, madanm. Ok, cheri m nan. Zen yo anpil, fò nou rankontre pi souvan. M ale kòkòt. Ok, cheri. Pridan wi, bebe. Dakò, cheri, ou menm. Dakò, m rantre. Granmoun nan pral vini map tann li. Banm tou fèmen pòt la lèl vini ma ouvè. Mwen ka frape a la. Wouyy m santi m alèz gad nan bèl kay m ye gad sofa m. Jezi humm. Si pat pran granmoun nan nan madach m tap regrèt. Map tiyel anvan, li pap ka tiyem, map pito tiyel anvan. Pou pèp la jwenn manje pou yo manje. Lè nou bezwen yon grenn bannann, se pa Sendomeng ankò pou n ap voye achte yon grenn bannann. Se pa paske Dominiken ban nou twòp enpòtans pase sa. Yon ti patat, se Sendomeng pou nou achte l. Tout sa nou bezwen Sendomeng, bon e si nou pa t gen Sendomeng, kisa nou t ap fè? Li lè li tan pou otorite yo mete yo nan pozisyon pou yo montre pèp la si pa t gen Sendomeng, yo t ap ka jere peyi a. Christelle! Oh men granmoun nan wi. Cheri, rantre non. Oh. Kòman w ye? M anfòm wi. Vin chita non. Ti frè m yo fane. M al wouze yo. Kenbe sa anvan. Dlo sa vin fè fò kè m mouye. Ah. M pa tande Miss Darline non. Banm ba l yon kou non, banm kòman l ye. M ta byen jwenn repons mwen jodi a. Tounen. Sitiyasyon pa non. Alo? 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 Bonswa. E kòman w ye? M anfòm e ou menm? Anfòm cheri, apa m pa tande w. M pa lage w epi ou konnen m pa janm lage w. Ou se fanm kè m, ou konnen m ka lage w. Se sa ou di, men m pa konnen. M pa tande sa w di a non. M pa gen minit, se sa k fè sa. Ah m panse si, m panse si m panse minit, m panse telefòn ou gen pwoblèm men m te ka toujou met minit pou ou, se pa yon pwoblèm. Se pa sèlman jaden sa ki abandone, se tout jaden nan peyi a, se tout tè nan peyi a ki pa travay. Abitan yo pa. Fòk n ale wi. Bwa sa ka limen dife byen. Abitan yo pa gen pa gen okenn oryantasyon de agwonòm yo pou yo ta travay paske yo pa jwenn ankourajman vrèman. Yo pa ka travay. Fòk mwen fè tout mwayen posib pou m plante enpe bannann, plante manyòk avan m ale paske m pa ka kite w la san ke m pa travay jaden yo avan m ale paske m pa konnen konbyen tan m ka dire avan mwen ka voye kòb pou ou. M ta prale la wi cheri paske m gon zanmi m ki te vin wè m epi li tou rele m tou rete. Ebyen mwen menm m pa lo kare. M vini la a, se pa pou lòt bagay. M di m renmen w e m renmen w vre cheri. Men m pa ba w priyorite pou w ta di konsa pou w t al bat Dachou nan eta sa? M pa bat Dachou non mezanmi, poukisa Dachou pa vle wè m? Chak jou l wè mwen, l ap pase men anba bouch mwen, vle ban m kalòt. Lè m wè sa m vire do m m ale, paske m pa nan, m pa renmen kanpe nan lari ap jwe avè moun. Mwen menm mezanmi. Dachou di ou ba l yon kalòt, m pa renmen sa. Mwen menm wi ki ban m te wè Dachou. M pa janm wè Dachou nan semèn sa yo la non. Kote. Bon, nou pa pwoblèm. Ah ok. Men kisa w deside menm? Jodi a se dènye jou. M konnen si m ap mouri a si m ap ret vivan. Tèt chaje, ou pap mouri. Waw, lè w di m sa, m gen espwa. Wi gen espwa, men mwen te vle pale ansanm avèk ou. San vou kache, si m di w ke mwen pa renmen w, konnen se manti ke m ap bay tèt. Men ou konnen se laj k ap monte, se pa timoun n ap timoun. Ok. M te vle pale ansanm avèk ou avan. Avan. Nou klarifye kèk bagay avan ke pou m reponn. Bon, m prè pou m tande w. M ap tande kisa w ap di m yo. M prè a tout, m prè pou tout desizyon, pou tout sa w deside. Sa fè m plezi. Waw. Kon jan w wè m te di w lan, ou konnen ke m te gentan nan relasyon deja, sa te mal pase. Mwen te vle pran tan m, pran san m avan ke mwen te rekòmanse. Te ansanm avèk yon patnè, but nou fè yon dal tan ansanm, relasyon an pa t pote fwi ditou. Li pa t konprann mwen, donk li pa t ka ede m. Ou konnen gon yon pwovèb ki di de nèg pa fre pa vre? Wè. Se pou sa tou m rete la m ap soufri, soufri, anyen pa janm mache. E sesi. M te jis wè m fin lekòl, m bezwen aprann yon bagay, ou konn kijan peyi Dayiti ye deja, ou konn kijan paran ayisyen yo ye tou, depi w wè yo fin ede w, ou fini, pou yo wè se ou nan mennaj, pou yo, kòmsi depi nan preskolè jis yo fini w, epi pou yo wè e ou nan nèg. Ah non. Poutèt sa, m te jis bay vag, m te di m ap pran tan, jiskaske mwen jwenn moun pa m nan e. Ah anm avèl. Bon. Fanm nan fòk li ka edem, fòk li ka, e pa la poul vini li banm bèl pawòl, bèl anfen fo pwomès, fòk li ka itil mwen tou. Ou konprann? Fòk mwen travay jaden yo avan menm mwen ale. Gade yo kite ti pwa chèch epi moun pòtoprens menm wap achte ti mamit pwa a byen chè 50 goud. Men isi a la men jaden ap gate, po ap gate, bannann ap gate menm netwaye yo pap netwaye jaden an. M ap pran kouraj kounye a m vini m ap okipe jaden m byen. Ebyen fòk nou okipe jaden yo kounye a la. Lè nou te Pòtoprens moun andeyò yo te konn voye vann manje Pòtoprens pou nou achte. Kounye a fò nou travay pou nou voye vann bannann Pòtoprens tou pou moun Pòtoprens yo jwenn bannann pou yo manje. Fò nou voye vann yanm. Fò nou voye vann, fò nou voye vann manyòk, fò nou voye vann patat, n ap plante pwa, n ap plante tout sa ki posib pou n fè. Ti bwa sa yo byen chèch. M te wè l. Ah monchè Dachou pa Ou konnen sa, ou vin jwenn mwen ansanm avèk Dachou. Men, si ou vin jwenn mwen avèk Dachou kounye a, ou ta ba l kou sa p ap fè m byen. M pa ba l kalòt. M pa renmen sa, ou konprann? M ta swete ou ta trankil avèk Dachou. Pou Dachou ta trankil avèk ou. Si w ta jwenn yon bagay ou ta ki ta fè w byen. Cheri m pa fè Dachou anyen non. E ou pap bwè anyen? M gen diven la. Non, m pap bwè, m pap bwè anyen paske diven an pa twò enterese m non paske mwen gen pou mwen soti. Mon chéri bon m panse ke avèk pouvwa Bondye ou jwenn moun paw la menm. Egzakteman se vrè moun paw la. Sa w tap chèche a epi se vrè li. Vrè vre. Se jan m di w lan si ke w ap kapab e w ap fè m santi ke m se yon fanm, m deja livre kè m depi jodi a menm. Waw baby mèsi chérie. Yon ti pawòl sa w di m la ou fè kè m kontan. Depi jodi a ou mèt kòmanse met souri sou lèv ou. Tanpri. Yeah wi. Aswè ou genlè m pral byen dòmi aswè a wi. Mwen menm tou baby m ap byen dòmi paske m pa t ka tann jou sa. Paske ou vrèman ap sekwe kè m. Bon, si w te pre m pou t ap manyen bò kè m pou w wè jan kè m bat fò. Waw. Anfen. Stop it. Ebyen ok kòkòt. Kòman n ap fè pou n rankontre paske m di la m tèlman anvi wè w tanpri. M vrèman anvi wè w. Anfen baby, mwen m te enpasyan m te tande w k ap di m bèl ti pawòl sa yo. Ni mwen menm tou m enpasyan pou m wè w, bon m pa konn kòman n ap fè sa, ki kote ou panse n ka rankontre, ki kote ou santi k ap plis alèz pou ou a ou mèt di m, bon mwen m prè pou ou. Humm èske w sonje nan resto nou te rankontre an? Waw m sonje l baby m pral leve twofe m la. M pral. Se la ke m renmen premye rankont nou paske mwen se lye m li ye m vrèman renmen l. Ah ben baby ou konnen pa gen pwoblèm baby m pral pran poul maslò mwen menm. Men dakò papi pa gen pwoblèm m ap jis voye adrès mwen ba ou e n ap konkli w ap jis voye chèche m. Pa kont se m ap vin chèche ou pa. Non baby m ka fè rechèch ou oubyen m al chèche w si m pap ka disponib m ap sèlman voye chèche w epi n ap rankontre. Kite w la wi, m al degaje m al griye yon ti grenn diri la pou nou met anba kè l, pou nou peze kè l pitit, pou grangou pa fin avè n. Ebyen ok pa gen pwoblèm non e m ap pran ti van la toujou paske m wè la gon bon van fre anba pye bwa a la m ap pran ti van toujou dakò. M pap kite peyi m pou pyès parèt. M al pran ti bwa yo m ala. Ah ou gentan pap ka disponib pou mwen. Non, nan sans m di w la, byen petèt ou konnen, si m pa soti sou machin, m sèl sa m ka fè yon moun al chèche w. Ah ok cheri pa gen pwoblèm. Mwen debòde paske m ap fè yon bagay la. Mèsi cheri, bizou cheri. Mèsi bby. Ay m ye. N ap blije soti pou nou. Nou gen kèk pawòl pou nou pale nan wout la tou. Bon, ebyen, ok. Ebyen, nou soti monchè. Wi, monchè, ban m fèmen pòt la non. Pa okipe Dachou k ap pale non, m pa fè l anyen. M pa yon moun pou sa, baby. Se vre? M pa yon moun pou sa. Pòt sa m ap li fèmen. E sa fè sèl frè m nan ki ka fèmen pòt sa, wi. Kay la bèl wi cheri, dousman. Ou renmen l tout bon vre? Waw pa fanm nan. Fòm ta kontinye wouze wi paske m santi kè m ap wouze la. Waw la fi a dous menm ayayay mèsi jezi pou yon bèl bebe konsa ay ma repoze poum tann jou a pou nou rankontre a fòm di ke m sòti bon fòm tou sòti. Ki bò n ap rive la cheri? Are you all my personal dreams? Mesye, lè m ay Pòtoprens fò m achte de twa pantalon pèpè pou m travay paske m pa ka fin gate tout bon pantalon m nan travay paske manman m pa gen kòb. Se Vinson? Oh!